De boul pou tiraj Texas avèk Tennessee. Kòman nou ye? M te pwomèt nou ke chak jou m ap ba nou yon videyo pou Texas ak Tennessee. E jodi a nou ta sipoze pran loto 3 chif nan Texas avèk Tennessee. Zanmi m, si w renmen videyo sa a, pataje l bay plizyè zanmi, plizyè moun ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. E videyo sa a se pou Texas ansanm avèk Tennessee. Dakò? E jwe pou w kapab genyen e gade videyo a pou w kapab toujou genyen, pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Nou pral gade kisa nou ka pran nan Texas avèk Tennessee jodi an kote nou kapab fè yon loto 3 chif pami boul sa yo ke m pral ba nou pou Texas avèk Tennessee la. Dakò? E m pral voye nou moute la touswit. Ok, m pral voye nou moute la touswit. E anvan nou kòmanse, m ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou mwen, pataje videyo a, voye l bay yon zanmi, e yon fanmi ou konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Dakò? Pa bliye fè sa kounya, e isi se DG Wilson, e ou konnen deja ti nèg yo bèdèday la. Dakò fanatik mwen yo? Premye boul nou pral mete nan Texas se 89. 89. Ay premye boul nap mete e nan fich nou fanatik mwen yo. 89. E dezyèm boul nou pral mete se 83 ki kapab e fè gwo koze fanatik yo, ki kapab fè gwo bagay nan bòlèt la jodi a la. Ok, m pap fè videyo sa twò long, se yon ti videyo pou e New York e pou Texas avèk Tennessee. Nou pral jwe pou mwen 93. Nou pat gen l nan New York, li te e nou pap jwe li nan New York, nap jwe li sèlman nan Texas. 93. 93 trè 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 fò fanatik mwen yo. E nou pral jwe pou mwen 90 ki vrèman sovaj pou tiraj Texas avèk Tennessee. E dènye boul nou se 30. Nap fè tèt loto pou mwen e 8 epi 9 e fanatik yo. Dakò? Pa bliye abòne pou nou kapab fè plis koze nan jwèt la. Isi se DG Widson, ti nèg yo bèdèday la. Abòne pou nou ka fè plis koze, abòne pou nou ka fè plis bagay. Ok? Nimewo nou se plis 1 829 838 72 23. Deja map di a la pwochèn tout fanatik mwen yo.